Si jodi a m ta parèt nan legliz kote w ap dirije pastè, m di m remèsye sa m pa wè yo, w ap panse a dyab m ap pale. Pandan nou poko janm wè Jezi ak je. Kèt, gad on pawòl mesye. Pwotestan nou alanvè. Pwotestan tèt anba. Sa m fè nou la ankò? Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou te mèt pale. Tout moun ki la sipoze aksepte Jezi kòm sovè. Pa mache nan legliz non m di. E pa di m di w al mache nan legliz non. Tande byen wi peyi a. Pase aksepte Jezi ak mache legliz se de bagay diferan. Tande byen sa m ap di a. Pase lè w mache legliz ou limite. Men lè w gen Jezi ou lib. Sa fèk vini. Sa fèk vini tann. Kijan? Lè w legliz ou se yon esklav. Lè w nan Kris ou lib. Lè w nan Jezi yo di w sa w dwe fè. Men lè se ak Kris ou ye w fè sa Bondye di w fè. Pase pou pastè a sa k peche a pou Jezi li pa peche. Kèt, gad on pawòl mesye. Pou ou pastè yo k la, sa k peche a pou Jezi li pa anyen. Gen moun pa ka pa peche. Klè, klè, klè. Legliz ap kondane w pou yon bagay pou w fè ki mal, Jezi ap di w pa refè l ankò. Wi. Si w vle m pran egzanp, ban m pran egzanp avè w. Fanm adiltè a vin kot Jezi, Jezi di tout moun peche. Li di l ale, pa peche ankò. Men moun yo te kondane l amò. Moun legliz kondane l amò. Yo di lalwa Moyiz di lè w kenbe yon fanm nan adiltè, lalwa se pou legliz se tiye l. Men lè w gen Jezi, Jezi di non. Tout moun ka fè yon bagay ki mal, pa tiye. Se sa k fè lè yon nèg ap vin di w konsa, o lè w fè yon bagay ki mal, Jezi ap touye w. Pa okipe moun. Pa okipe moun ki di w Jezi pral touye w. Jezi poko janm fè w mal. O o, koupe l, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li, John. Ou pa wè kisa nou fè? Men sa pastè yo fè avèk nou. Tande byen wi peyi a. Pastè yo kite peyi a fin kraze, landi nou pa al vote, aprè eleksyon yo fè jèn avè nou pou peyi a chanje. Yo fè n pran sak nou moute lamontay fè jèn tou de blan pou peyi a ka chanje pandan nou te ka vote yon bon prezidan. Efektivman vre sa l di a gon pakèt reyalite wi. Pastè legliz yo, yo fè n chita legliz la di nou pa al nan politik paske politik se bagay dyab bagay sal. E aprè eleksyon fin fèt, yo fè n fè 40 jou jèn, 21 jou jèn, fè n moute lamontay a sak kòlèt pou n priye pou peyi chanje pandan n te ka vote. Nou te ka chwazi moun nou vle a, paske nou menm pou kont nou anndan pwotestan nou 62 pousan. Mes frères et sœurs, mes cousins et cousines, mes oncles et tantes, e pa yon jwèt li ye non. A non peyi nèg yo fin kraze nan men nou epi lèm pale m tande Mackenson ki dyab la Mackenson pa kretyen vre Mackenson pa bon e sèl mwen ki ka di sa. Rèd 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 mèt la. M gen 2 bagay m di la kenbe l m gen 2 pawòl m di la kenbe l premye pawòl m di la m di atansyon tout moun ki la mourab e ou ka mouri pa yon espedisyon ou ka mouri pa yon maji pa gen kesyon kit ou gen tò kit ou gen rezon sèl sa k ka sove w se sa k sou ou a. Klè. Klè klè. Ou sot nan bon lakou asire. Pastè yo pap dakò m di bon lakou a non. Pastè David pap dakò m di sa. Pastè David gen lakou yon moun soti pwotestan pa ka fè anyen pou li non. Sèl lakou a ki ka sove l. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. E pa al nan syèl non m di. E pa sove l al kot Jezi non. De mistik la. Ah! Woy! Woy! M pa t tande sa. Gen de frap mistik moun ou pran. Yon frap mistik ou pran. Ou te mèt pastè legliz. Ou mèt ap priye chak jou de jenou nan peyi w pou ale. Hola! Lè w al nan peyi w pa maji w al fè non. Bib la di pye bwa yo, n ap pran fèy yo pou n fè remèd, n a manje fwi yo. Lè w rive nan peyi w, pye bwa yo konnen w, kote w te fèt, kote lanbrik ou tranble a, gen yon enèji ant ou menm a pye bwa a. Depi l wè w, ou bouyi l, ou bwè l, konn sa w gen, l konnen w ka geri paske se la w te fèt. Nou pran moun k al nan peyi yo e maji y al fè. Bann pwotestan bègwè. Èske nou wè koze? Gon pakèt dam misyonè legliz ki pa fè pitit wi. Yo steril paske pastè a di depi wal nan peyi w e nan men dyab wale. E sa wi, wi, e sa ki pale a wi. On pastè k ranpli l di m son wont paske map kale je pwotestan. Pa okipe moun. E map di nou grenn bagay. Map di nou grenn bagay. M se sèl kretyen ki ka di nou sa. Gen de maladi ou fè nan Pòtoprens la, oubyen Etazini, oubyen nan peyi an Frans. On moun ki Etazini la, gen maladi ou fè Ayiti pou vin trete. Wi. Pandan w tande gen tout spesyalis sa yo. Se yon ti madanm andeyò, kote w rete a, kote manman w te fè w la, ki pral nan raje a, k ap pran yon zèb a klou. L ap pran enpe zèb si l bouyi ba w bwè epi gade maladi a vole, kansè a vole, sik la vole. Anyen l pa fè ladan l. W ap pale kèk tan men jodi a la a mon frè, ou pale pou 200 mil an. Pastè David, anyen pa, anyen ti madanm nan pa fè ladan l. Anyen. L annik ale, li rache de twa fèy zèb a klou, li pran enpe zèb si, li pran ti fèy lougawou, l fè yon te. Epi benyen w, epi l benyen w a rès fèy yo. Gade, li di w tounen, anyen. Anyen. Ou pa peye yon goud pou sa. Men pwotestan di se dyab. Tout sa ki bon pou nou, nou di e dyab li ye. Men misye pale pawòl. Tout sa k bon pou nou, k ka itil sosyete a, nou di l se dyab. Pwotestan toujou konn sa k pa bon. E sa nou di se dyab la, se pwotestan menm ki pwòp dyab tèt yo. Ti John, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Si jodi a m ta parèt nan yon legliz kote w ap dirije pastè, m di m remèsye sa m pa wè yo, w ap panse a dyab m ap pale. Pandan nou poko janm wè Jezi ak je. Eske nou wè koze mesye? Pwotestan nou alanvè. Pwotestan tèt anba. Si m t ap fè yon priyè m di m sale tout sa m pa wè yo la n ap di a dyab m ap pale. Pandan poko gen yon pwotestan kontre ak Jezi. Wi. Men mezanmi, pwotestan fòk nou manyen eklere tou. Si m ta salye sa m pa wè yo, n ap di m ak n ap salye dyab. Pandansetan poko gon kretyen, poko gon pwotestan ki te wè ak Jezi. E sa wi. Men wi. E sa ti pale a wi. Dayè sèl nan Jenèz yo ban nou manti. Yo ban nou manti nan Jenèz, Jezi vini li demanti, retire manti a. Mezanmi, frè m ban m fon chita e jèn gason yo mèt apiye yo la. Nan Jenèz, yo ban nou manti, yo di n Moyiz wè Bondye fas a fas. Bondye pale ak Moyiz sou montay la. Lè Jezi vini nan Jan 6, 46, li di pèsonn pa t wè l ni tande l non, sof moun ki soti kote l la. Mezanmi nèg yo. Jan 6, 46, Jezi di pa gen moun ki janm wè Papa l, sèl li menm. Hein? E ki fè moun konn Papa se paske Jezi vin vini ki fè yo wè Papa a. E se sèl atravè li menm w ap ka wè Papa a. A di tout sa w tande l ap di yo te wè Jezi nan dife, yo te wè Bondye nan flam, li te pale nan zòrèy, tout se manti. John, m sezi, m kouche m pa janm leve non. Ann ann swiv Jezi, ann sispann swiv Bib tande. Sa m ap di yo la sèl nan bouch mwen n ap tande yo, nou p ap tande yo lòt kote. Leve men w anlè, paske m se moun ki pi eklere a. Yè swa m fè yon videyo, m mete l sou TikTok, m di yo ki fè m gen klapè nan moun ki legliz yo paske m pi eklere pase tout pastè yo. Kisa? Se pa fòt mwen non mesye, m pi eklere wi. Non sèlman m pi fre, m pi eklere. Ti John, Ti John, lage kamera a! Epi lòt bagay ankò, m pi bo gason.